Medam, mesye, yon gwo bonjou, yon gwo bonswa pou nou tout, kèlkeswa kote n ap koute m nan mond lan, mwen gate lakay nou kòman nou ye. Mwen se Guervil Haiti, yon lòt fwa ankò nou kontan pou n kapab pote videyo enfòmasyon pou ou ki gran pwen k ap domine aktyalite a nan peyi Dayiti kou aletranje. N ap di w pa bliye abòne nou sou YouTube avèk sou Facebook pou n kapab toujou kenbe w enfòme sou paj sa. Ale nan ti espas kote w ap wè kote k make s'abonner, w ap klike sou li epi w ap wè yon ti klòch monte. Re klike sou ti klòch la. Kite l sou oksyon tout. Tout videyo ke nou lage ou se premye moun k ap resevwa notifikasyon. Donk si w renmen travay m ap fè atravè paj sa ki se Guervil Haiti, donk kite yon kòmantè, like epi pataje avèk zanmi, fanmi pou plis moun kapab dekouvri platfòm sa. Kòman nou ye zanmi toupatou m yo, m ap salye nou tout an jeneral nan kèlkeswa kote nou ye, nan peyi kote n ap gade m, mwen salye nou tout an jeneral. Donk se ou menm ki ap gade nan tout 27 eta peyi Brezil, donk nou konnen nou voye yon salitasyon pou ou e nou swete Bondye lavi a toujou akonpanye w. E nou salye tout zanmi m yo ki nan Bahamas, ou menm k ap gade nou an Pòtoriko, ou menm k ap gade nou nan Dominika, ou menm ki nan Jamayik, ou menm k ap gade nou depi nan Matinik, Gwadloup, nou salye w nan Sen Maten, nou salye tout moun, nou salye ou menm ki nan peyi Meksik, ou menm ki ap pase peripesi nan peyi Meksik, ou menm tou ki ap viv dirèkteman nan Kanada, ou menm k ap viv nan peyi Lèzetazini, nou voye yon salitasyon pou ou. E nou salye tout moun ann Ayiti, n ap salye tout moun depi Okap, n ap salye tout moun depi toupatou nan mond lan, nou kite yon salitasyon espesyal pou ou. Nou te kontan ansanm avèk ou aprè midi a paske chak samdi se lè sa nou toujou pote videyo sa yo pou nou kapab di w ki gran pwen k t ap domine aktyalite a nan peyi Dayiti kou aletranje. Donk se trè enpòtan pou nou kapab pataje ansanm avèk ou pou nou kapab di w ki gran pwen k ap domine aktyalite a. N ap rete nan peyi Brezil pou nou kapab wè kòman sitiyasyon an te ye dimanch ki te 8 janvye a kote peyi Brezil nan kapital federal peyi Brezil la te atake avèk yon gwoup bandi. Donk e vrèman otorite peyi Brezil yo fè konnen se yon gwoup teworis donk sa vle di ki atake e nan palman an donk sa vle di nan plizyè enstans leta otorite leta peyi Brezil yo yo atake zòn sa yo ebyen sa vle di plizyè pati nan palman donk e vrèman afekte anpil bagay kraze yo arete anpil moun nan jounen ki te 8 an janvye a kote Lula Silva t ap konpli 8 jou nan tèt peyi a. Nou konnen Bolsonaro te deja pati kite peyi a 2 jou avan envestiti prezidan Lula t ap pran pouvwa. Jair Bolsonaro toujou nan peyi Lèzetazini donk sa vle di e daprè sa otorite nan peyi Brezil yo yo fè konnen e misye se yon nèg ki deja sou envestigasyon e a nenpòt moman ou kapab tande swa kapab genyen arestasyon ki fèt nan sans sa pou gouvèlman peyi Brezil la, ansyen gouvèlman peyi Brezil la. Donk sitiyasyon an toujou nan peyi Pewou li pa ankò bon toujou gen manifestasyon k ap dewoule nan peyi Pewou kont prezidan donk sa vle di ki deja nan prizon e y ap manifeste jiskaprezan gen anpil moun ki pèdi lavi yo nan peyi Pewou nan zafè manifestasyon sa k ap dewoule nan peyi Pewou. Sitiyasyon an toujou donk li pa ankò bon nan peyi Ikrèn kote Ikrèn toujou ap pran gwo frap e batay la ant Lawousi avèk peyi Ikrèn toujou nan difikilte. Joe Biden te vizite fwontyè peyi Meksik avèk peyi Lèzetazini an donk sa vle di kote te genyen gouvènè Texas la e peyi Meksik la donk sa vle di avèk gouvènman Kanada donk sa vle di gouvènè Kanada ki te la nan reyinyon sa 2 jou depi dimanch jiska madi ki t ap fèt nan peyi Meksik pou kapab al vrèman wè kòman sitiyasyon imigran yo nan peyi sa ap pase. Jiskaprezan tit 42 a deja fème, donk nan sans sa anpil moun ap mande èske nan pwogram Joe Biden mete sou pye a èske gen anpil moun k ap jwenn chans yo nan pwogram sa. Donk bagay la p ap ankò fasil pou anpil imigran petèt ki ap mase yo nan zòn fwontyè peyi Meksik oubyen ki ap travèse nan zòn nan Tapachula ki nan Tijuana epi tou ki nan zòn Chiapas, donk sa vle di kote nan zòn Laredo, donk sa vle di kote moun sa yo, yo kapab jwenn chans pou rantre daprè sa yo fè konnen, donk pwogram nan donk li p ap otan fasil pou moun kapab pote boure rantre. E n ap mande w menm ki nan zòn sa a si ou fè fòs ou rantre, ou kapab jwenn depòtasyon a nenpòt moman si w ap chèche rantre nan fwontyè peyi Lèzetazini an. Nan peyi Dayiti, nou konnen nan zòn Kafoufèy genyen 4 moun ki mouri, 2 polisye pami yo nan zòn Kafoufèy pandan dimanch ki te pase a. Sitiyasyon an li ankò difisil nan peyi a. Moun kontinye ap pèdi lavi yo nan peyi Dayiti paske se chak jou ou tande moun ap mouri nan peyi a. Zafè kidnapin nan toujou ap frape trè fò nan peyi Dayiti. Donk se yon sitiyasyon ke n toujou ap obsève pou n kapab di w kòman sitiyasyon an ap evolye nan peyi Dayiti. Donk sa vle di Anel Belizaire donk li deja sanksyone nan dènye lis sa yo sòti la kote Anel Belizaire avèk bòfrè Martelly a li deja sanksyone nan e anba men otorite Kanada. Donk sa vle di peyi sa yo kontinye ap bay sanksyon avèk tout nèg ki ta oze yo petèt yo ka konnen yo pral vwayaje si yo gen pwoblèm se nan peyi Kanada yo pral franchi kò yo enben yo deja koupe si yo te gen viza yo deja koupe viza yo pap ka rantre nan peyi Kanada. Sitiyasyon an toujou nan metwopolitèn Pòtoprens lan Ariel Henry ki sèl kòk chante kote l gen 3 pouvwa nan men l donk sa vle di kote nan akò nan dènye tan sa yo nèg yo sòti yo ta vle pou kapab jwenn yon konsansis nan peyi a pou kapab e ratifye akò sa yo pou kapab mete yon gouvèlman tranzisyon nan tèt peyi a. Plizyè pati politik anndan peyi a voye pye. Pran se pa egzanp lè nou pran Moïse Jean Charles, Moïse Jean Charles pran kriz, pran lwa, donk nèg yo pa dakò. Rosemond Jean leve nan silans li kontinye ap voye pawòl piman bouk bay Ariel Henry avèk tout akòkò ke l deside fè nan peyi a ki pap ale nan sans mesye sa yo nan pati politik y ap mennen nan peyi a. Sitiyasyon peyi a donk ni kawo kote bandi avèk zam toujou ap fè lapli lebotan. Nou konnen kote bandi avèk zam pa bay chans nan peyi a yo toujou ap frape trè fò nan peyi a. Nèg 400 mawozo yo toujou ap frape. Bandi kanaran yo pa bay chans. Nou konnen lan Latibonit nan zòn Lyonkou plizyè moun pèdi lavi yo. Donk bandi yo kontinye ap opere nan zòn sa ki se Lyonkou nan zòn Latibonit. Epi plizyè bandi arete nan plizyè zòn nan peyi a paske akoz bandi yo, yo toujou ap simen latwoublay nan popilasyon ayisyèn nan. Peyi Dayiti nou konnen li sou li sou yon pant nan aprè 219 lane peyi sa t ap travèse. Peyi a ap travèse yon moman ki si kawo, ki si kriyèl, ki si kritik aprè 219 lane. Jodi premye janvye 2023 a kote Ariel Henry pa t kapab mete pye l nan Gonayiv paske nou konnen sa k te rive nan premye janvye 2022 nan Gonayiv Ariel Henry te manke kite po l nan zòn sa a, donk sa vle di se pou rezon sa Ariel Henry te oblije òganize l nan lakou peyi Dayiti men l pa t kapab pran chans ale nan Gonayiv pou kapab fete premye janvye sa. Nan Pòtoprens, imigrasyon pa gen kote pou pike epeng. Tèlman gen Ayisyen ki ap vin fè paspò nan imigrasyon sou lali a. Nan zòn DGI pa gen kote pou mete moun. Paske tèlman gen moun ki ap vin fè paspò akoz e pwogram Joe Biden deja poste a. Donk nan sans sa peyi a humm bagay yo rèd. Anpil Ayisyen vle kite peyi a pa bann pa pakèt pa lafòs akoz sitiyasyon peyi a, akoz moun pa kapab viv nan peyi a. Nan dènye jou sa yo nan zòn Okap Ayisyen 83 imigran te deja depòte nan peyi Lèzetazini ki tap franchi rantre sou tèritwa ameriken an. 83 moun sa yo depòte soti nan peyi Lèzetazini akoz moun yo yo an yo pa an sekirite e chak jou depi aprè Jovenel Moïse fin mouri tout moun tap di depi Jovenel mouri depi Jovenel ale pe pwoblèm peyi a ap rezoud nou wè kidnapin pi rèd moun ap mouri pi rèd plis ensekirite lavi chè nan peyi a nan sans sa nan Kap Ayisyen nan jou k sot pase la donk sa vle di plis pase 83 imigran depòte soti nan peyi Lèzetazini Damerik. Kèlkeswa moun k ap fè tantativ pou rantre nan lanmè Karayib la, nan kòt lanmè e Gòf la, donk sa vle di yo deja y ap jwenn depòtasyon. N ap mande nou menm Ayisyen pran tèt nou, paske sitiyasyon an pa otan fasil. Nou konnen plan Joe Biden deja pwograme a, e sa vle di gen anpil moun ki ap pran chans, ki ap pwofite pou fè lajan sou lòt Ayisyen ki pa gen lajan k ap vann sa yo gen. Anpil moun kapab vann tout sa yo genyen pou y ale nan nan pou y al nan pwogram Joe Biden nan. Men yo kapab fin vann sa yo genyen, yo kapab pèdi lajan paske yo p ap pase, bagay la p ap otan fasil. M ap mande chak grenn Ayisyen ou menm depi w tonbe sou videyo sa pa bliye abòne nou, abòne, abòne epi pataje epi like donk pou w kapab sipòte travay ke nou ap fè a. Mèsi anpil, mwen voye salitasyon pou tout moun ki pral gade videyo a pral pataje l. Mwen mande w one love pou ou, mwen renmen w anpil. Demen aprè midi pou yon lòt pwochèn videyo. Tchaw!